Ago di sa bon de lwa yo. Li se Iko Evida. Se Iko Evida nan ide. Li se Iko Evida ou menm. Se Iko Evida nan ide. O Dambala, viye, viye, salut, greton. Dambala, viye, viye, salut, greton, egi, o egi, e. Se Agaouse, se Agaouse, ago, li sa bon de lwa yo, se Iko Evida nan ide. Se Iko Evida. Se Iko Evida nan ide. Ago, li sa bon de lwa yo. Se Iko Evida. Se Iko Evida nan ide. O Dambala, viye, viye, salut, greton. Dambala, viye, viye, salut, greton, egi, o egi, e. Se Agaouse, se Agaouse, ago, li sa bon de lwa yo. Se Iko Evida nan ide. Ago, li sa bon de lwa yo. Se Iko Evida nan ide. Ago, li sa bon de. Se Iko Evida nan ide. Fòs, pouvwa, linyon. Fòs, pouvwa, linyon. Fòs, pouvwa, linyon. Jodi a se yon jou enpòtan pou vodou ayisyen an. Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen, KNVA, enstans siprèm vodou a, ap parèt devan nou ak tèt dwat, ak lejitimite, ak responsablite pou prezante nouvo ekip dirijan ki pral pote misyon sa pi lwen, nan lòd, nan inite ak nan respè lalwa. KNVA se pa yon gwoup, se pa yon mouvman pasajè. KNVA se yon enstitisyon nasyonal ki chita sou estati, sou lwa repiblik la, epi sou rekonesans vodou kòm relijyon. Nouvo manm k ap dirije KNVA pa vini pou divize, yo vini pou rasanble, yo vini pou pale nan non kominote vodou an tout antye. Ekip sa a pran angajman pou fè respekte estati ak règleman KNVA, travay pou inite vodouyizan yo, defann diyite vodou a devan Leta ak devan mond lan, mete vodou an sou tab devlopman, lapè ak estabilite nasyonal. Nou vle klè sou yon pwen, nenpòt dyalòg serye sou vodou ayisyen an dwe pase pa KNVA. Nenpòt patenarya, nenpòt diskisyon, nenpòt desizyon ak angajman vodou dwe fèt nan kad estrikti KNVA. Jodi a, nou pa nan konfli, nou pa nan polemik, nou nan konstriksyon. KNVA ap louvri pòt li bay dyalòg, men li p ap janm louvri pòt li bay dezòd ni divizyon. Nou envite laprès, Leta, sosyete sivil ak kominote entènasyonal la pou rekonèt nouvo ekip dirijan KNVA a, respekte enstitisyon an, travay ak KNVA kòm entèlokitè lejitim vodou ayisyen an. Vodou a se rasin pèp ayisyen an, KNVA se estrikti rasin sa a. Nan non zansèt yo, nan non lwa yo, ak nan respè lalwa peyi a, KNVA pran plas li jodi a kòm poto mitan vodou ayisyen an pou veye, gide, epi kenbe flanm sakre a vivan pou jenerasyon k ap vini yo. Viv vodou! Viv KNVA! Viv Ayiti! Eleksyon sa a te fèt apati de manm dè saj yo avèk konsèy elektoral la. Tout KNVA te reyini pou l te nonmen moun sa yo e ba yo dwa legal pou yo te kapab fè eleksyon an. N ap di ou, manm dè saj pa ranplase Ati a. Manm dè saj lan ap travay pou nou kapab gen avèk gran sèvitorya a, n ap travay ansanm pou nou kapab fè eleksyon Ati an k ap genyen pou l fèt nan mwad mas. N ap di ke administrasyon an li menm li pa genyen pou l ose, paske se on travay administratif ke l ap genyen pou l fè. Alò se pa on travay espirityèl, men KEP an li menm li ba nou yon lèt de nominasyon ki pèmèt nou ofisyèl pou nou kapab fè travay KNVA.